Mwen kriye lonè. Mwen espere tout moun ap reponn mwen respè. Kòman nou ye? Se zanmi nou Modasrika sila ki pote pou nou yon ti kichòy sou kisa lèkti kapab fè. Ki enpòtans lèkti genyen? Premyèman, li estimile sèvo a. Li kenbe l aktif, li anpeche l degrade. Li anpeche l pèdi kapasite l. Paske, sèvo a se tankou yon mis nan kò a li ye. Si w pa egzèse l, ou pa fè l fè ti mouvman, l ap akolodi, l ap pèdi yon seri de done. Dezyèmman, li diminye strès. Twazyèmman, li amelyore vokabilè w. Katriyèmman, li amelyore konesans ou. Senkyèmman, li amelyore memwa w. Sizyèmman, li egzèse kapasite imajinasyon w, li rann ou pi kreyatif nan kotidyen w. Setyèmman, li devlope kapasite analiz ou. Uityèmman, li amelyore atansyon w ak konsantrasyon w. Nevyèmman, li amelyore redaksyon w. Hey! Mezanmi! Lajenès alèkile bliye wout redaksyon wi. Ha! Se kòm ki dirè, lè y ap ekri, koze mo yo, yo bliye sa nèt wi. Ebyen, se pwoblèm lèkti a. Apre sa, dizyèmman, li pèmèt ou vwayaje nan yon lòt kote san w pa kite kote ou ye a. Ou vwayaje yon lòt kote san w pa kite kote ou ye a. Li pèmèt ou dekouvri lòt chimen lavi, lòt fason moun ap panse, moun ap aji. Kidonk, ou wè enpòtans lèkti genyen? Ebyen, depi kounye a, kòmanse louvri liv ou. Non pa m se Maud Asrika Sylla.